Ah. Non, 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 m pa preche nan vye vil, nan eskandal. Swiv. M pa preche nan eskandal, swiv. Men, ou konn imoralite kesyon an? Si, e paske se yon leta payas tou. Se yon leta payas, se yon leta mòd minis sa yo ap dirije. Si leta te sou men l, si se te yon leta ki te fò, li ta dwe arete mesye sa yo. Paske ou pa ka al nan ministè dè kilt, ou sèmante kòm pastè. Leta konnen w se pastè epi w ap dirije legliz kòm apot. Ou pa dwat, ou pa moral. Ou se yon koken. Se sa yo rele imoralite pwofesyonèl. Leta konnen w sou yon non, legliz la konnen w sou yon lòt non. Yo san charite. Yo san mizèrikòd. Yo pa mande w kòman w ap viv. Yo pran tout pou yo. Li pa posib pou w ap pale an lang epi tout pou ou. Ou pa gen mizèrikòd, ou pa gen charite. W ap kondwi ekip pòv, ou pa janm chita avèk yo pou mande yo kòman yo viv, sa yo fè, kote yo rete, konbyen timoun yo genyen. E jodi a, ou kapab konprann Leta ayisyen avèk boujwazi ayisyen, avèk bandi ann Ayiti, met peyi a tèt anba, gon kouri moute, kouri desann. Moun ki pa t janm fè ladesant nan vi yo oblije kay moun. Si legliz te gen dirijan, se tan pou n ta chita autour d'une même table pou n rezoud les causes de nos membres. Èske se tan pou n ap plede tranble, tranble lang nou sou pèp la, oubyen se tan pou n di pèp la soti nan madanm moun, soti nan mari moun, soti nan kipidite? Gen nèg ki dyak legliz k ap jwe paryaj pa m. Sa di lafwa pèse. Gon diminisyon de la fwa. Nou nan tan apostazi a. E sa fè mwen mande, èske se apot ou apostazi? Gen nèg ki legliz k ap jwe gòl dirèk, gòl kach. Li oblije paske l nan mizè nwa. E gen nèg ki gen vis, gon jèn fi k nan vis, se nou menm ki manke antoure l. Yon jèn gason tonbe nan vis, se nou menm ki pa ba l asistans nou. Se nou menm ki pa envesti nan li menm. Kominote evanjelik ayisyèn nan, li pa envesti nan anyen. Depi nèg la apot se yon chèf li ye. Gon apot Dèlma 33 pou wè mesye sa a, e pa de nèg. E pa, fò ta di se yon jeneral. Fò ta di vye Ariel Henry, vye mesye Ariel Henry, chèf. Ou pa ka wè l, pou nèg sèvitè de Dye pou konplike tèt ou konsa, moun pa ka wè w, maleyab. Moun pa ka wè nou, nou egzijan. Pou n vin nan legliz, nou bezwen konn kote n ap dòmi. Pou n vin desèvi letènite, nou bezwen konnen qu'en est-il en retour. Gen nèg ki fè pri. Gen nèg ki mande kòb. E sa k fè yo bay tout vye anvlòp anndan legliz, yo bay anvlòp milyonè. Yo di w pran yon anvlòp w ap milyonè. Èske nèg sa yo pa koken yo ye? Alòske frè e sè mwen m vin di w pou w beni, se travay pou w travay ak men w. Pou gen lajan, se travay pou w travay. E Bondye ap beni èv de men ou. Moïse dans sa prière, en livre des Psaumes chapitre 90, verset 17, li di, oui, la grâce de l'Éternel notre Dieu est sur nous, affermit l'ouvrage de nos mains. Oui, affermit l'ouvrage de nos mains. Pa gen pèsonn vin di w w ap beni materyèlman. Pou w beni, fòk gon bagay w ap fè. Fòk ou gon bak devan w. Fòk ou gon biwo w ale. Fòk ou gon tè w ap sekle. Fò men w ap fè on bagay. Gon dam avèk yon bak pistach. Li fè edikasyon 5 timoun. Bondye jete rega l sou bak pistach la. Men si l pa t gen baton sa a, si l pa t gen bak pistach sa a, kèlkeswa non yo met sou anvlòp, pa pran l. Pa pran l paske l pa evanjelik. Li pa de Dye, li pa selon la conception du Nouveau Testament. Si w ap bay Bondye, menm jan sèvant lan t ap chante la, ou pa bezwen nan kamouflay. Lè sèvant lan t ap priye la, sispann kamoufle, ou pa bezwen di w anvlòp Salomon. Salomon se yon figi idolatri de Lansyen Testaman. Yon nèg k ap mache konte fanm. Yon nèg k ap fè relasyon, k ap fè relasyon diplomatik, men pou yo voye fanm pou li. Men anvlòp y ap ba ou. Lè l kanpe l ba w pou yon anvlòp w ap milyonè. Anben, dat yo te pran l nan men l, kiyès ki milyonè? M te kwè li k milyonè a.